Pèp ayisyen, jodi a se yon lòt premye janvye. E premye janvye sa a fè nou 222 lane. Nan figi tout mond lan, avèk pi gwo pwisans yo, ewo nou yo te kanpe goumen pou te kapab li pou nou te kapab lib sou ti bout tè sa n ap viv la. Jodi a tout Ayisyen pèdi fyète yo devan tout mond lan. Men nou sèlman kwè nan souvni libète ewo nou yo te mouri kite pou nou jodi a ki prèske pa itil nou anyen paske pa gen swivi. Pou kèk lan nou ki sonje sa, lè Bwawon Tonè t ap li pwoklamasyon endepandans peyi a, kote li te soulinye pou nou, piga nou janm kite kolon blan pile bout tè libète sa ankò pou vin ba nou bèl diskou, bèl dyalòg, bèl pawòl, pou yo kapab mete pye sou kou nou ankò. Li te kontinye pou l di, Se nou menm k ap vini an ki pou kontinye batay la. Bwawon Tonè t ap pale de jenès peyi a. Bwawon Tonè te toujou konnen ke goumen ki fèt jodi an t ap toujou, malgre ke nou pwoklame endepandans nou premye janvye 1804, men Blan an t ap toujou gen entansyon pou l retounen sou bout tè sa a ankò yon lòt yon lòt lè. Pou kèk lan nou, jodi a, ewo nou yo pa fyè, ewo nou yo vrèman desi. Lè y ap konstate libètinaj pèp la, nou bay plezi banbòch, vagabondaj ak sanwont plas diyite nou. Malediksyon pou 5 pwisans sa yo ak tout dirijan tyoul nou yo ki lage nou nan malè epi ki kache ap ri nou. Jodi a, pèp ayisyen nou bliye ki kote nou soti, nou bliye ki batay nou te fè 18 novanm 18 novanm 1803, ki ta pral ba nou premye janvye 1804, nou bliye ki batay nou te fè. Jodi a pi gwo zanmi nou se Lafrans. Pa bliye dènye batay nou se te se te avèk Lafrans, se te avèk Fransè l te ye. Jodi a pou moun nou vle pran pou pi bon zanmi nou se pi gwo, se 5 pwisans sa yo. E se yo menm ki kache dèyè miray y ap gade nou ki nan malè. Pandan nou menm nou chita ap tann èd yo pou yo vin ede nou goumen avèk pwòp Ayisyen parèy nou, se kòmsi m ta vle di nou, nou mete Wochanmbo kanpe, eskize m ekspresyon, se kòmsi m ta vle di nou, nou mete Desalin, Tousen, Bwawon Tonè, Anri Kristòf, san nou, nou pa bezwen mete Petyon, sa se te yon trèt ke l te ye. Nou mete moun sa yo nou site la a kanpe pou nou fè yo goumen antre yo, apre sa pou n al chèche blan franse, pou n al chèche kanadyen, ameriken, espanyòl vin ede nou goumen pou touye yo. Pèp ayisyen, jodi a se yon lòt premye janvye 1804 ankò ki vini pou nou. Yè, premye janvye yè a, li te fè nou 221 ane. Jodi a, premye janvye sa a, li fè nou 222 ane depi ke ewo nou yo te pwoklame endepandans sa a. Jodi a, li fè lè pou nou pran desten nou an men. Li fè lè pou nou pran diyite nou an men. Jodi a pa lè pou n ap di konsa nou p ap nou p ap goumen pou pèp ayisyen. Jodi a pa lè pou n ap di konsa nou p ap nou p ap rantre nan bagay ayisyen. Nou tout se Ayisyen. Desalin, ewo nou yo, yo te goumen pou yon sèl pèp ki se Ayisyen. Yo pa t goumen pou mwen menm espesyalman. Yo pa t goumen pou ou menm espesyalman. Jodi a nou genyen yon ekip dirijan ki pral vann nou bay blan nan po bannann, bay blan manje, bay kochon blanch manje. Jodi a nou gen yon ekip dirijan k ap pran lajan nan men blan fransè pou detwi nou pou kont nou ankò. Imajine w jodi a, si Desalin avèk tout lòt ewo nou yo te fè menm jan an, jodi a nou pa t ap la a. Pèp ayisyen, Nan premye janvye 2026 sa a, ki fè nou 222 lane sa a, An nou pran yon ti kras konsyans pou nou wè si na retire kò nou kote n ye la. Piga nou janm bliye, pèp ayisyen poko janm nan venteyinyèm syèk. Piga nou janm bliye sa. Nou se sèl pèp ki te goumen anpil, ki goumen plis sou tè nan mond sa. E nou se sèl pèp ki pa janm kapab alèz sou bout tè nou an. Nan non tout gwo ewo nou yo ki te bay vi yo pou nou te kapab lib jodi a, e malgre nan sa nou ye jodi a, mwen swete tout pèp ayisyen an bòn fèt endepandans. Mèsi pèp ayisyen, mèsi frè m yo, mèsi sè m yo, mwen renmen nou anpil. Bòn fèt avèk nou tout.